Nou pral kòmante eleksyon an avèk yon analis ki toujou ap analize aktyalite politik, se Bien Boaz Anglade ki se doktè an ekonomi. Boaz, bonswa, byenvni sou antèn Radyo Men Kontre, se yon plezi pou ke nou kapab fè yon ti pale aswè a. Alo, bonswa, bonswa. Paw kòman sa ye? Wi, bò kote pa m, tout bagay anfòm, tout bagay ap mache trè byen. Se yon plezi pou m patisipe ansanm avèk nou nan emisyon Fòk Pawòl la Pale e sou Radyo Kontre. Men Kontre. E m pwofite salye tout moun. Men Kontre, Radyo Men Kontre. E m pwofite salye tout moun Tigwav k ap tande nou la, avèk tout rès peyi a, avèk moun ki branche an liy yo tou. M pwofite salye yo tout. Mèsi bokou paske w mete w disponib pou n kapab kòmante, analize eleksyon an. Finalman, rezilta a li koni. Joe Biden pase kòm 46èm prezidan Etazini. Ou menm ki ap viv aktyalite yo, ou menm ki ap kòmante yo tou, dayè se kisa w genyen kòm premyè enpresyon de rezilta yo? Bon, sa mwen kapab di e kòm premyè enpresyon, se ke e nou panse ke se yon gran jou, se yon gran jou pou Etazini, se yon gran jou pou lemond antye an jeneral, paske e finalman, aprè 4 jou ke tout moun t ap tann pou yo konnen kiyès k ap genyen, finalman e ofisyèlman yo deklare ke e Joe Biden se prezidan eli ki gen pou l prete sèman e an janvye 2021 pou ranplase prezidan Trump. Donk, m t ap tande analiz nou an talè a, e se sa nou di a kòrèk, kote se pral premye fwa depi prezidan Bush pè ke yon prezidan fè yon sèl manda, paske nou sonje ke aprè Bush pè, nou te genyen Bill Clinton ki te fè 2 manda, George Bush fils fè 2 manda, epi Obama, prezidan Obama fè 2 manda. Donk, kounye a nou pral gen yon prezidan ki fè yon sèl manda. Donk, e m panse ke se yon gran jou pou Lèzetazini, se yon gran jou pou lemond, e nou kapab di ke e sa k rive la, se an pati konsekans kowonaviris la, ki vrèman, e bon, nou konnen ke li mete ekonomi Etazini avèk anpil lòt peyi nan mond lan sou jenou yo. Donk, sa rive, se ke gen anpil moun ki mouri, gen anpil moun ki gen fanmi yo e ki mouri. Gen anpil moun tou ki pèdi travay yo, epi bon, ekonomi an vrèman vin bese. Donk, nan moman sa yo, dabitid, moun yo ap chèche yon chanjman, y ap chèche yon chanjman de leadership. Alò, m panse ke sa se youn nan rezon prensipal ki fè ke nou ap genyen yon prezidan Trump k ap fè sèlman yon manda. Avan menm nou rantre pi lwen, w ap di, ou di se koz pandemi kovid 19 la, alò se rezilta pandemi kovid 19 lan. E nan deba yo, m panse ke ou te swiv li menm jan avèk nou tout, Joe Biden te toujou responsablize Donald Trump kòm yon prezidan ki pa gen bon kè, misye pa t pran pandemi an oserye, sa k fè l gen konsekans sa a sou Etazini. Wi, sa se youn nan estrateji demokrat yo tou depi okòmansman, depi lè ke viris la te vin parèt la, epi y ap swiv jesyon kowonaviris la Ozetazini. Donk sa se te youn nan estrateji de kanpay yo tou pou yo fè konnen ke repibliken yo oubyen Donald Trump pa vrèman fè yon bòn jesyon de kowonaviris la. E se yon mesaj vrèman vre ki te rezone, paske gen anpil ti erè k fèt tou, e pa rapò a jan ke yo jere kowonaviris la Ozetazini, paske ou kapab wè nan deba a, anpil fwa, e prezidan eli Joe Biden, li bay chif konbyen moun ki mouri, 200 000 moun mouri, sa vle di se, bon, se yon bagay ki vrèman atwòs. Donk, nan ka sa a, m panse se te yon estrateji de kanpay e li mache vrèman vre, kote yo mete responsabilite tout sa k pase de mal e pa rapò avèk konsekans kowonaviris la sou Donald Trump avèk moun ki ap kolabore ansanm avèk li yo. Kòm estrateji de kanpay, èske w pa panse ke sa gen dwa vin jwe kont Joe Biden tou? Paske pandemi an jiska prezan la, li ankò prezan dans le monde. Chif yo ap ogmante. Sou Joe Biden pral gade kisa l pral bay kòm rezilta. Èske w konprann? Èske pa gen pwobablite pou gen menm plis moun ki mouri pandan 4 an manda misye a? Kounye a, lè sa a, se kisa misye pral di? Bon, ou konnen se nan politik, se konsa politik ye. Ou konprann? Sa vle di ke si se te yon prezidan demokrat, an nou di se te madan Clinton ki te gen eleksyon yo 4 an de sla, donk repibliken yo t ap vin avèk menm mesaj la pou yo di ke ou pa fè yon bon jesyon de kowonaviris la, alòske kowonaviris la vrèman se pa fòt okenn moun, se yon viris ke l ye. Men kanmenm, si se politik, epi bon, lè ke yo menm yo pran pouvwa a, si m pa panse ke n ap toujou gen pwoblèm sa a nan 4 an ankò, men si ta vin gen yon lòt pwoblèm, yon dezas natirèl oubyen yon pandemi ankò, w ap toujou wè repibliken yo vini avèk yon mesaj konsa, kote y ap blame pouvwa ki an plas la pou yo menm, pou yo ka monte. Sa a se nòmal an politik. Ok. E ou te swiv deklarasyon ni Donald Trump, ni Joe Biden dans la soirée, m kwè 3 pou vè 4, kote Donald Trump te fè deklarasyon li menm li di, li kriye viktwa, li genyen, e li anonse ke li prale devan Lakou Siprèm paske li estime ke s on eleksyon ki boure de fwod. Lè w te tande deklarasyon sa a kòm moun ki ap analize fè politik yo, se kisa w te di tèt ou? Kòman w te konprann li? Bon, mwen te choke paske mwen gen lontan depi m ap swiv eleksyon ann Ayiti e Ozetazini, se premye fwa sa fèt. Dabitid sa k rive, se ke depi ke gen prezidan ke yo deklare ki eli, oubyen depi dèfwa yo pa menm bezwen deklare ke prezidan an gen eleksyon an, moun ki dèyè a, depi l wè l pa gen okenn chans pou l genyen, li tou retire kò l. Epi li pran telefòn li, li rele moun ki genyen an pou li felisite li, paske se sa madan Clinton te fè an 2016. Epi aprè sa, ou jwenn prezidan Obama te rele Donald Trump tou pou felisite l. Epi nan demen, yo envite Donald Trump vin nan La Mezon Blanch pou yo ka kòmanse tranzisyon. Sa vle di ke te toujou gen yon sètèn sivilite nan politik amerikèn nan kote menm si moun nan pèdi, moun nan kanmenm li rele konpetitè a, li di ke li rekonèt defèt li. Men se premye fwa nou wè ke yon prezidan ameriken l ap plenyen, l ap di ke li pa pèdi vrèman, li prale, bon, li pral pran avoka, li pral devan jij e tou sa. M pa panse bagay sa yo ap remèt anyen, men an menm tan tou n ap swiv pou nou wè sa k ap rive, paske m pa kwè ke l ap rive nan yon pwen kote swa l ap, li pa deside kite La Mezon Blanch, ou konprann? E sa vle di ke anpil moun ap swiv sa k ap pase. M pa kwè misye ap kite Mezon Blanch. Èske se pa la fò, se pa pa lafòs yo pral mete Donald Trump deyò? Paske m pa wè yon Donald Trump ki pral rele Joe Biden pou felisite l paske li eli, li genyen eleksyon an. Wi, wi, sa vle di se yon moun ki tèlman plen ògèy, m pa kwè l ap fè sa non plis. E m pa, sa vle di se swiv, se swiv n ap swiv, se tann n ap tann pou wè kisa k pral pase. Èske jou inogirasyon Joe Biden nan, èske prezidan Trump ap la, jan ke sa fèt dabitid, tout lòt ansyen prezidan yo toujou la? Èske l ap la pou li, pou l felisite prezidan Joe Biden ki eli? Bon, nou pa konnen. Non, si toutfwa l ta fè l. Sa vrèman, vrèman dwòl. Si toutfwa l ta fè l, Doktè Anglade, se yon enkoyerans grav lakay li. Paske li di li konteste eleksyon an, rezilta a, li di se yon eleksyon ki boure avèk fwod. Si w pèmèt mwen, m kapab pran yon egzanp trè klè. M sonje Fanmi Lavalas konteste Jovenel kòm prezidan. Jovenel Moïse te ekri prezidan Jean Bertrand Aristide kòm ansyen prezidan pou l rankontre l. Jean Bertrand Aristide te refize rankontre l paske pati Fanmi Lavalas pa rekonèt Jovenel kòm prezidan. Si Donald Trump. Men Jean Bertrand Aristide rankontre Martelly, paske l te, omwen yo te dakò ke Martelly gen. Byen si. Alò, m pran egzanp sa a pou m di kisa? Si Donald Trump di s on eleksyon ki boure de fwod, Li pral devan Lakou Siprèm. Se lagè jiridik ki kòmanse pou li menm. Li ta rele Joe Biden pou l felisite l, se vrèman yon enkoyerans ki grav lakay misye. Li pa koyeran avèk tèt li. Wi, bon, antouka, tout sa yo se bagay kòmsi nou pral swiv pou nou wè sa k ap pase. E menm jan, m panse menm jan avèk ou, m pa kwè ke l pral rele Joe Biden pou l felisite l. Men, e m panse ke ap gon tranzisyon kanmenm, se yon tranzisyon k ap, fòk li fèt kanmenm, paske li pa ka rete aprè 20 janvye 2021. M panse ap gon tranzisyon, e ou kapab wè tou ke tout enstitisyon yo kòmanse, yo kanpe, yo kale je yo, epi repibliken yo tou yo di konsa ke e si prezidan an pèdi, fòk li dakò l pèdi. Sa vle di gen anpil moun ki kòmanse ap demake yo de sa misye fè la, kòmsi yo di ok, yo pa nan, yo pa rive la. Menm moun ki se pwòch li. Yo te nan, wi, yo te nan konpetisyon avèk demokrat, se vre, men yo pa rive nan pwen kòmsi pou yo mete an dout sistèm elektoral yo a. Efektivman. Men ou swiv prezidans Donald Trump pandan 4 ane. Lè ou konsidere pèsepsyon ameriken yo genyen de prezidan Donald Trump, selon ou menm, èske se yon prezidan ki fè onè peyi Etazini e èske tou ou ta konstate li deranje relasyon Etazini avèk kèk peyi nan mond lan? Bon, e talè a m t ap pale de kowonaviris la ki se youn nan rezon ki fè m panse ke prezidan Donald Trump pèdi eleksyon yo. Men gen yon lòt bagay tou, se ke eleksyon sa li menm se te yon eleksyon kote kisa k te sou tab la, se entegrite epi karaktè moral. M panse ke se sa kòmsi ki te pouse Ameriken al vote nan eleksyon sa yo. Paske yo fè 4 an de yo wè kijan ke Donald Trump ap pale avèk moun jan l vle, li joure tout moun, tout moun pase l fè elmi, e se yon tip ki gen anpil ògèy, ki pa, li pa aji kòm yon chèf deta, ni nan pawòl li ak nan aksyon li. Donk, e Ameriken yo menm, yo deside bay La Mezon Blanch respè ke yo panse ke l merite. Donk, yo mete yon moun ki ka reprezante yo avèk plis dignite, ou konprann? Donk, m panse ke se yon bèl viktwa e se yon bèl leson tou pou tout moun k ap gade. Pou tout moun k ap gade, paske nou menm, wi, wi, ban m ajoute yon bagay. Wi, avanse, avanse. Nou menm, pa egzanp, ki gen timoun, nou menm ki gen timoun, kisa nou aprann timoun yo? Nou aprann yo pou yo respekte moun. Nou aprann yo pou yo pa joure moun. Nou aprann yo pou yo pa pase moun nan betiz, pou yo gen sansibilite, pou yo gen konpasyon. Sa vle di tout sa yo se de seri de valè moral ke nou bay timoun nou yo. Donk, e Donald Trump li menm li fè le kontrè de tout bagay sa yo. Donk viktwa sa se yon viktwa, se yon leson li ye pou tout timoun k ap swiv, pou montre w ke lè ke w aji fason ke Donald Trump te konn aji, ap derespekte moun, li pa montre sansibilite, li pa montre konpasyon. Donk depi se wout sa w pran, ou p ap ka genyen nan lavi sa, w ap pèdi. E an depi de rezilta yo ta konsidere Donald Trump te bay sur le plan économique, selon tout avanse w sot fè la a, men pèsonaj la an swa, konpòteman li jwe anpil nan fè l pa fè yon dezyèm manda, e sa? Mwen, wi, e pèsonaj la, konpòteman an jwe yon gran, gran wòl nan dezyèm manda. M pral ba w yon egzanp ki konkrè. E gen yon eta Ozetazini ki rele Arizona. Se yon eta ki dabitid vote repibliken. Repibliken, wi. Men nan eleksyon sa, yo vote demokrat e tout moun sezi. E anpil moun di ke rezon k fè ke yo vote demokrat nan eleksyon sa, se paske gen yon senatè, John McCain, ki te anfas Obama an 2008. E li te reprezante Arizona. Epi, wi, epi misye mouri kounye la, misye gen 2 zan depi l mouri apeprè, li mouri nan kansè, li te gen yon kansè nan sèvo li oubyen nan tèt li. Donk, e pandan maladi misye, Donald Trump ap atake l. Pandan ke misye mouri, Donald Trump ap atake l. E menm aprè misye mouri tou, Donald Trump ap atake l, ou konprann? Sa vle di ap fè de seri de tweet, ap di de seri de bagay sou misye ki pa, kòmsi m ta di w, ki pa gen okenn jantiyès ladan yo. Sa vle di dabitid nou menm, depi moun, swa moun nan malad, nou gon sètèn de nou gen yon sèten sansibilite oubyen nou gen konpasyon, ou pa atake yon moun ki malad, ou pa atake yon moun k ap mouri. Donk misye li menm li pa t respekte prensip sa yo, epi li t ap atake senatè sa, senatè a vin mouri, epi fanmi misye ki vrèman gen anpil pouvwa nan eta a, yo deklare piblikman ke yo p ap sipòte Donald Trump. E yo mennen yon kanpay tou kont Donald Trump. E m panse ke sa se youn nan rezon ki fè ke li pèdi eta sa ki rele Arizona. Si l te genyen eta Arizona, lè konsa, e rezilta a toujou petèt t ap on ti jan, kòm si m ta di w, balanse. Nou pa t ap ko konnen kiyès nan de kandida yo k ap prezidan. Ok. E nan sa ki gen rapò avèk elektè yo, nou tande anpil ki fè deklarasyon ki montre ke Joe Biden ki eli nouvo prezidan Etazini, li pa t vrèman te genyen yon pwogram ki te konvenkan. Gon egzanp yo souvan pran ki gen rapò avèk pandemi kowonaviris lan. Yo di malgre l te toujou ap repwoche prezidan Donald Trump, men l pa janm di nan plas li men kisa l t ap fè, e si l ta vin eli, li menm men kisa l ap fè. E malgre sa yo vote l anpil. Èske selon ou menm Donald Trump li resevwa, m ta di, yon vòt de rejè? Wi, pou mwen menm egzakteman e se sa l ye. Sa vle di ke menm depi lè eleksyon primè yo Ozetazini, ou wè ke demokrat yo te di y ap chèche yon moun ki kapab bat Donald Trump. Sa vle di ke sa vle di ke yo te rive nan yon pwen kote vrèman, jan w di a, Joe Biden li menm, ou pa wè vrèman ke li gen yon baz politik. Li pa vrèman gen yon baz politik, menm jan ke Donald Trump gen yon baz politik. W ap jwenn de seri de lòt kandida demokrat tou, tankou Sanders ki gen yon baz politik tou, men Joe Biden pa vrèman genyen l, men demokrat yo t ap chèche kiyès nan tout moun ki te patisipe nan eleksyon primè yo ki te kapab bat Donald Trump, epi yo finalman deside chwazi yon moun ke yo konsidere ki modere, ki kapab regwoupe tout moun, tout endepandan yo, avèk tout moun ki nan pati demokrat yo, pou yo kapab al nan eleksyon anfas Donald Trump. Donk, m panse ke la tou se sa, m pa kwè ke se yon pwogram ekonomik konvenkan, vrèman vre, ke demokrat yo te mete sou plas, paske mesaj la se te plis, Donald Trump pa fè yon bon jesyon de kowonaviris la, donk se yon moun ki pa fè dignite peyi a, donk fòk li ale. Donk m vrèman dakò sou sa, sou pwen ke vrèman se te yon vòt de rejè pou Donald Trump. Wi, e alò, youn nan bagay ki on ti jan preokipe anpil konpatriyòt ayisyen, eleksyon ki fèt Etazini an, se pa menm avèk sistèm elektoral pa nou an. Sa ke m ta renmen ou pou eksplike avèk oditwa Radyo Men Kontre, fan emisyon Fòk Pawòl la Pale, m sonje te gen yon kòlèg ki t ap fè yon ti kòmantè avèk mwen, li di monchè li menm li estime pa gen anyen de moralite vrèman nan eleksyon Etazini an, lè se gran elektè yo, yo priyorize. Kòmkwa vòt popilè lan, li pa genyen plis fòs ke vòt gran elektè yo. Ann eseye ede popilasyon an konprann sistèm elektoral Etazini an. Ok, dakò, trè byen. Donk, m panse ke pou nou kapab konprann sistèm elektoral ameriken an, fòk nou kapab konprann, m ta renmen ede oditè yo konprann administrasyon politik Etazini. Donk, Etazini li menm se yon repiblik federal ke l ye. Donk, li gen 50 eta e li gen de teritwa tou, li gen de teritwa tankou Pòtoriko, Il Vyèj, Gwam, eksetera. Men li genyen 50 eta e chak eta sa yo, yo fonksyone tankou yon ti peyi. Sa vle di ke yo gen pwòp konstitisyon pa yo, yo gen pwòp palman pa yo, yo gen pwòp branch egzekitif pa yo, yo genyen pwòp branch lejislatif pa yo, e yo gen pwòp kòd penal yo tou. Sa vle di se kòm si m ta di w se 50 ti peyi. Se sa k fè ke yo fòme yon federasyon, epi ou wè peyi a rele Lèzetazini Damerik. Donk, anplis de gouvènè, pa egzanp, chak eta yo eli pou, kòmsi m ta di w, chèf egzekitif pou eta a. Donk, yo eli yon prezidan tou ki se chèf gouvènman federal la ki gen syèj li nan Washington DC. Donk, an menm tan tou, nan Washington DC, yo eli yon paleman federal, ki se Kongrè ameriken an, epi w gen Lakou Siprèm federal tou. Men chak eta yo gen Kou Siprèm pa yo, yo gen palman pa yo, epi yo gen gouvènè pa yo. Donk, ou kapab wè ameriken an li menm lè l ap peye taks, li peye taks a gouvènman federal la, epi li peye taks avèk gouvènman eta a tou. Ou konprann? Sa vle di de taks li peye. Donk, jou 3 novanm sa, se kòmsi w te gen 50 ti eleksyon. Pase chak eta yo gen lwa elektoral pa yo, yo fè eleksyon yo fason ke lwa elektoral la pa yo di yo pou yo fè eleksyon an. Se sa k fè w te kapab wè ke yon moun k ap vote Florid, li p ap gen menm bilten, oubyen fòm bilten, oubyen jan bilten an ekri a, oubyen fòma a, li p ap menm jan avèk yon moun ki Nouyòk, pa egzanp. E, men, tout moun nan peyi a, y ap eli yon prezidan o nivo federal, de prezidan dèzetazini. E ou gen pou w wè ke, pa egzanp, pandan ke moun nan li menm l ap chwazi yon prezidan, l ap chwazi de senatè tou pou l voye Washington pou al reprezante l o nivo federal. Donk, e kijan pou fè konnen kiyès k ap genyen, si gen 50 ti eleksyon k ap fèt, e nou tande ke yo pale ke se de eleksyon, gen eleksyon popilè a, epi apre sa, an desanm, ou genyen 538 gran elektè k ap reyini nan yon chanm, epi pou yo chwazi kiyès k ap vin prezidan Dèzetazini. Wi, sa se yon verite ke l ye. An desanm, e ofisyèlman, 538 gran elektè sa yo, y ap reyini pou yo chwazi ant Donald Trump avèk Joe Biden. Donk, apre eleksyon popilè a fin fèt an novanm, an desanm ke y ap reyini, sa ke w pral wè, se ke chak eta yo menm, yo voye yon kantite gran elektè nan kolèj, sa yo rele kolèj elektoral la ki gen 538 moun. Yo voye yon kantite gran elektè. Donk, pa egzanp, Florid ap voye 29 gran elektè. E kantite gran elektè a, li depann de konbyen moun k ap viv nan eta a. W ap wè Kalifòni genyen 55 gran elektè, se paske se eta ki gen plis moun. E yon eta k pa gen twòp moun, ou ka jwenn l ap gen 3 gran elektè. Donk, an total, ou gen 538, epi 538 moun sa yo, yo gen pou yo reyini pou yo chwazi kiyès k ap prezidan Dèzetazini. Men gen moun ki mande, èske kounye a la, si se 538 moun k ap reyini pou yo vote, èske vòt popilè a li menm li reflete? N ap di wi ke li reflete. Poukisa? Se paske, pa egzanp, 29 moun gran elektè Florid yo, yo pral vote selon jan ke eta ke yo te sòti a te vote. Donk, 29 gran elektè Florid yo pral leve men yo pou Donald Trump, paske se Donald Trump ki genyen eta a. Donk, 55 gran elektè Kalifòni yo, ki sòti pou Kalifòni yo, e lè, nan reyinyon sa a, y ap leve men yo pou yo vote pou Joe Biden, paske se Joe Biden ki genyen eta a. Li difisil pou yon elektè li menm pou li ale kont chwa ke eta pa l la fè a. An fonksyon de vòt popilè, alò vòt primè yo, se sa? An fonksyon de vòt popilè a, wi. Egzakteman. Nou kapab wè, nou t ap pale anpil de Nevada. Nevada ap voye 6 gran elektè. Donk, si Joe Biden genyen Nevada, 6 gran elektè sa yo, yo pral leve men yo pou Joe Biden. Si se te Trump ki te genyen Nevada, yo t ap leve men yo pou Trump. Donk, an prensip, gran elektè a, li pa oblije vote jan ke eta kote l sòti a vote, men dabitid se sa k fèt. Li vote egzakteman jan ke eta a vote. Se sa k fè ke y ap pale de gran elektè, epi moun ki gen 270 la, se li menm k ap eli prezidan. Se sa k fè ke pa gen okenn enkyetid ke Joe Biden li menm l ap eli prezidan, se paske lè gran elektè sa yo reyini, 538 moun, donk w ap jwenn omwen 270 k ap leve men yo pou yo di ke eta kote m sòti a te vote Joe Biden, donk vòt mwen an se pou Joe Biden. Donk, se yon fòm de eleksyon endirèk. Donk, mwen panse ke vòt popilè a li menm li reflete kanmenm yon sistèm elektoral konsa. Bon, m eseye konprann eksplikasyon ou ba nou an. Èske tou, jan w sot di a la, m wè ou pa montre m posiblite vrèman pou gen sipriz, pou done yo ta chanje. Jan l ye a, se konsa l ap toujou ye, selon eksplikasyon w. Wi, jan l ye a, se wi, jan l ye a, se konsa l ap toujou ye. Gran elektè a, e lè yo fè reyinyon sa desanm, gran elektè k sòti Florid la, l ap leve men l, l ap di vòt pa l la se pou Donald Trump, paske eta kote l sòti a, se Donald Trump ki genyen l. Donk, sa vle di ke lè w vin ajoute tout vòt gran elektè yo, ou pral jwenn egzakteman sa ke nou wè la, ki se, e panse ke aktyèlman la li nan 306 oubyen m pa sonje egzakteman pou Joe Biden. Li difisil pou w wè yon gran elektè pou l pa vote selon jan eta pa l la vote a. Donk, se sa k fè ke sa poko janm fèt pou ke yon gran elektè vote yon fason ki diferan de eta ki voye l reprezante nan kolèj elektoral la, e pou l vote diferaman de eta sa. Donk, nan sans, vòt popilè a reflete, men endirèkteman. Ok. E youn nan bagay ki enpe etone moun tou nan eleksyon sa, se kantite vòt elektwonik ki genyen nan eleksyon an. E se sou baz sa tou Donald Trump te on ti jan, bon, se sou sa misye agimante pou l di eleksyon an ranpli avèk fwod. Bon, e w ap pale de vòt, vòt antisipe, vòt antisipe, moun k ap vote pa lapòs. Ya. Wi, wi. Wi, sa se li menm, sa se konsekans kowonaviris la. Ou konnen ke gen anpil eta yo tou, kòmsi k ap òganize eleksyon, yo te deside ke bay moun yo posibilite pou yo, pou kapab pran yon bilten, yo voye bilten an pou ou, lakay ou, pa lapòs, epi ou ranpli bilten an epi ou voye l ale dirèkteman san ke w pa bezwen al nan yon sant de vòt pou vote. Donk, sa li menm se konsekans kowonaviris la pou pèmèt ke te gen twòp, kòmsi m ta di w, entèraksyon moun ak moun pandan eleksyon sa. Gen anpil moun ki te pwofite de sa, kote yo vote dirèkteman pa lapòs. E Donald Trump te gentan sispèk ke sa te gen dwa pa an favè l. Se sa k fè l t ap tire pye pa rapò a sa, epi l te mande sipòtè l yo pou ale dirèkteman pou al vote. Se sa k fè w wè ke yon eta tankou Pennsylvanie, le 3 novanm nan aprè, ou wè ke Pennsylvanie te pou repibliken. Epi lè yo kòmanse konte lòt vòt yo ki potko vini, vòt pa lapòs yo, epi w wè Pennsylvanie chanje dirèkteman an demokrat. Paske repibliken an li menm li gen yon tandans pou l ale dirèkteman pou l al vote, alòske demokrat yo yo menm, yo itilize lòt mwayen pou yo vote. Ok. Mentnan, ann fè yon ti vini sou plan lokal. Pandan òganizasyon eleksyon yo, nou konstate Etazini kòm Ayiti, gen anpil, anpil Ayisyen ki chita sou ti chèz ba yo, k ap veye ki lè pou Donald Trump pase awout pou Biden eli prezidan. Selon ou menm, ki avantaj Ayiti pa t genyen avèk Trump li kapab genyen avèk Joe Biden? Bon, selon mwen menm, politik etranjè jeneral Dèzetazini, sitou pa rapò a Ayiti, li pa chanje. Li pa chanje si se yon demokrat oubyen yon repibliken. La chose c'est que, dans les années 90, kisa k te pase? Dans les années 90, lè, oubyen menm dans les années 70, 80, te gen yon tandans konsa, te gen yon tandans kote demokrat la li menm li plis an favè Ayiti ke repibliken an. Pa egzanp, lè ke Jimmy Carter vin prezidan Dèzetazini, epi li te yon ti jan pi di avèk Duvalier. Donk, Duvalier te oblije yon ti jan rale kò l, li kòmanse ap bay de seri de libète avèk opozisyon an. Epi, imedyatman, Jimmy Carter fè yon manda, nan dezyèm manda a, Jimmy Carter pa eli. epi se Ronald Reagan ki eli, yon repibliken, epi w wè kòmsi m ta di w, e makout yo santi yo yon ti jan plis, se kòmsi yo gen plis dwa pou y ap fè moun sa yo vle. Epi nou vin wè sa an 90 tou, dans les années 90, nou wè ke sou yon gouvènman repibliken, Jean Bertrand Aristide pran koudeta, yon demokrat mennen l tounen, epi sou yon lòt repibliken ankò, l pran yon lòt koudeta. Donk, e de 70 a 90, te gen yon tandans konsa kote e demokrat la li menm li plis an favè demokrasi an Ayiti ke repibliken an. Men nou vin wè ke dans les années 2000, se pa sa ditou. Pase yon prezidan demokrat, Barack Obama, li sipòte e gouvènman e PHTK, li travay ansanm avèk yo. Michel Martelly. E non sèlman sa tou, anpil moun konnen sa k te pase an 2011 avèk eleksyon yo, kote Madan Clinton, sekretè deta, ki te debake an Ayiti. Epi ki sa k te rive? Donk anpil moun blame Madan Clinton, yo di ke se li menm ki ba nou PHTK epi Martelly. Donk m panse ke aprè ane 90 yo, n ap pale de ane 2000 yo, e nou vin wè ke li pa vrèman fè yon diferans ant demokrat oubyen repibliken e nan sa k gen pou wè avèk politik etranjè dèzetazini. Donk sa se yon bagay kòmsi pou nou swiv, paske ou gen dwa wè gen yon nouvèl administrasyon vini epi yo plis enterese avèk Ayiti. E m pa panse ke administrasyon Obama a te enterese avèk Ayiti. M panse ke yo te lage tout bagay nan men Madan Clinton. Yo te di ke kòm mari w konn Ayiti, ou konn Ayiti, bon, nou pa bezwen konn anyen, fè sa w vle. Donk, nou pa konnen sa k ka rive avèk yon administrasyon Joe Biden, men kanmenm, pou mwen menm, p ap gen okenn chanjman. An nou pran yon ka. E genyen Donald Trump pandan kanpay li, lè l rive Florid, pa egzanp, ki pa rankontre kominote ayisyèn nan, sou baz gen de pwomès li pa ka fè yo pa rapò avèk kesyon TPS la, w konnen ki te poze anpil pwoblèm. E genyen Biden li menm ki te rankontre kominote ayisyèn nan. Se vre ke m pa an mezi pou nou di la egzakteman ki pwomès ke l te fè yo, men èske w panse avèk Biden done yo kapab chanje sou ka sa a? Bon, e m panse ke avèk Biden, sou afè TPS la, e demokrat an jeneral, yo plis an favè oubyen yo plis on ti jan relax e sou afè imigrasyon. E malgre tou, e nou kapab wè ke TPS la li menm li gen chans pou li renouvle. E non sèlman sa tou, o pwennvi imigrasyon an jeneral, e repibliken yo se yo menm ki toujou on ti jan plis di sou kesyon sa. Donk, e piske se yon demokrat ki o pouvwa, gen de seri de bagay ke m panse ke gouvènman Trump lan ta pral fè ki p ap fèt sou Joe Biden. Èske sa ta vle di demokrat yo, yo parèt, m ta di mwen rasis pa rapò avèk repibliken yo? Paske lè w pran yon nèg tankou Donald Trump, se yon nèg ki an kèlke sòt afirme ke li rasis, wi. Bon, wi, se sa. Paske pa rapò a deklarasyon li, e lè yon moun montre w kiyès li ye, fò w kwè l. E m pa prè pou m di ke demokrat mwens rasis, oubyen repibliken plis rasis. E, men an jeneral, nan kesyon imigrasyon, o pwendvi istorik, demokrat la yon ti jan toujou plis rilaks sou afè imigrasyon. Paske nou sonje an 96, prezidan Clinton te bay Ayisyen yon sòt de amnisti kote l te ouvè pòt pou anpil Ayisyen vin legal nan peyi a. E bon, istorikman tou, se sa, se demokrat yo toujou plis ouvè avèk imigran pou vin nan peyi a, alòske repibliken an li menm, li toujou ap mande pou, li toujou gon yon politik kòmsi ki trè nasyonalis, pou nou pa tèlman, pou yo pa tèlman ouvè peyi a pou imigran lòt moun antre. Malgre ke imigrasyon legal Ozetazini se lalwa, se pa yon bagay ke yo ka chanje konsa konsa. Èske a un moment de la durée, nan kad konsta pa ou, ou te estime Donald Trump s on moun ki kòm ta gon anvi pou kouri dèyè etranje Etazini? Wi, li parèt sa, li parèt sa, e egzakteman sa. Paske gen yon deklarasyon ke l te fè, lè l t ap pale de Ayiti, li t ap pale avèk, li t ap pale de peyi ann Afrik yo tou, kote li di ke men poukisa se moun Ayiti yo nou ta renmen k vin la, poukisa se moun Nijerya, poukisa ke nou pa prefere de se de moun ki sot Nòvèj avèk lòt peyi kòm kote ki gen moun blan. Donk sa li menm se yon deklarasyon rasis ke l ye. Sa vle di moun nan pa bezwen di w li rasis si l di yon bagay konsa. Sa vle di li di w li ta prefere ke Etazini rete blan oubyen Etazini vin pi blan ke jan l ye a, ou konprann? Donk m panse ke pa rapò avèk deklarasyon li, se klè, se klè, se klè. E fon politik li tou, lè ke li te an kanpay an 2016, li te di sa, li te di ke li pral bati yon mi ant Lèzetazini avèk Meksik pou Meksiken pa ka antre. Donk, e gen anpil moun, e malerezman Ozetazini, e mesaj sa atire yo. Se sa y ap chèche, se sa yo ta renmen. Donk, anpil ladan yo te vote pou Donald Trump akoz de rezon sa. Gen anpil moun ki fristre, ki panse ke lè ke w gen plis imigran Ozetazini, se mwens opòtinite ekonomik pou yo. Sa vle di imigran li menm, li pral nan konpetisyon ansanm avèk yo pou djòb. Donk, gen anpil Ameriken ki santi ke yo fristre pa rapò a sa. Epi, bon, yo prefere yon politik kote ou pa tèlman ouvè peyi a imigran. E lè m konsidere ansanm avanse ou fè la, ebyen, e sa vin ban mwen enpresyon ke Ayisyen ki t ap tann kilè pou Donald Trump tonbe pou Biden monte yo, yo te gen rezon. Si w dakò ke sou administrasyon Biden nan, genyen de done ki ka chanje, sitou nan sa ki gen rapò avèk kesyon TPS lan. Paske lè n konnen an Florid, se anviwon 50 000 yo ye Donald Trump te gen entansyon voye ba nou bò isi an. Wi, definitivman. Ayisyen, lè m di ke politik la p ap chanje a, se pa rapò avèk politik etranjè Etazini, pa rapò avèk Ayiti oubyen gouvènman ayisyen. Men pou Ayisyen k ap viv Ozetazini, donk mwen panse ke se yon plis ke l ye pou yo, nan sans ke moun ki te ba yo TPS pou o kòmansman, se te administrasyon Obama, epi yo te toujou renouvle l, e m pa kwè ke yo te janm fè menas pou yo retire l. Ou konprann? Sa vle di ke, alòske gouvènman Trump lan li menm, depi l monte, ke l ap fè menas, bon, se dènye fwa, yo p ap bay li ankò, yo p ap bay li ankò. E toutan se yon konba l ye, kòmsi de seri de militan nan dyaspora k ap fè pledwaye pou wè si yo te ka renouvle l. Donk, m panse sa li menm, nou pa bezwen twò enkyè sou sa. E kote dabitid politik demokrat la li menm, li yon ti jan plis konpreyansif pa rapò avèk imigran avèk ki k ap viv Ozetazini. Alò, mwen menm, m pa twò vle, m pa vle antisipe, men enpresyon pa m vrèman, Doktè Anglade, m panse ke retonbe ke Garçon Mackenson t ap poze w kesyon sou li a, l kapab gen yon retonbe vrèman, se pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv Ozetazini. M pa kwè pral gen yon retonbe vrèman pou Ayiti. Pa egzanp, gen yon kriz politik ann Ayiti. Opozisyon e pouvwa, opozisyon an, yo t ap jofe bò kote Joe Biden. Pouvwa a, yo te gen konfyans bò kote Donald Trump. Èske viktwa Joe Biden pral vin chanje sa ki genyen la kòm reyalite politik ann Ayiti, yon kriz politik m kapab di ki atwòs? Èske w panse ke Joe Biden pral rezoud pwoblèm sa ki gen la? Pou mwen, m pa kwè sa ditou, paske sa k gen la kòm kriz politik, m toujou di l, m kwè se otorite nan peyi Dayiti, politisyen yo, ki dwe mete tèt yo ansanm pou rezoud pwoblèm ki gen la. Egzakteman, m pa kwè ke viktwa Joe Biden pral reprezante okenn chanjman vrèman pa rapò avèk politik etranjè vizavi Ayiti. Donk, dayè, nan vizit li nan Miami, Joe Biden te gentan fè deklarasyon, li pale egzakteman jan ke Depatman Deta pale. Ou konprann? Li di ke nou ta renmen eleksyon fèt an Ayiti le plus vite que possible, pou gouvènman an plas la fè eleksyon. Sa vle di se la menm choz. M pa kwè ke y ap gen okenn chanjman egzakteman. Sèl kandida vrèman ki te pale yon pawòl diferan, se te Bernie Sanders nan eleksyon primè yo. Men malerezman, se pa li menm ki te pase pou t al reprezante demokrat yo. Men m panse ke se la menm choz. Yo pral kontinye mande eleksyon an 2021 osi vit ke posib. Epi nou pral gade sa k ap fèt. Paske menm jan jodi a m te fè yon tweet, mwen di ke eleksyon Etazini fini, donk kounye a an nou konsantre nou sou Ayiti pou nou wè an 2021 an kisa n ap fè, kisa nou vle fè pou nou bay peyi a yon lòt oryantasyon. Bon wi, se sa l ye, se sa l ye. Youn nan bagay tou, m panse, enjerans la ap toujou genyen wi. Diplomat, Wi, se sa. Diplomat Etazini genyen la, l ap toujou vin fouye bouch li nan zafè entèn peyi a wi. Enjerans la ap toujou fèt wi. Kòmkwa, Ayiti se yon peyi yo gen anpriz yo sou li, pye yo sou kou Ayiti, se yo k pou deside, se yo k ap fè sa yo vle. Sa pa pral chanje anyen, kontrèman avèk atant yon seri de moun. Wi, wi. Sa p ap chanje anyen vrèman, pou mwen menm. Non, sa p ap chanje anyen. M pa kwè ke sa pral chanje anyen. Yo gen pwogram yo, yo gen fason ke yo wè lè choz, sa yo ta renmen k fèt, donk sa p ap chanje. E m panse tou, dosye Ayiti yo, m pa panse ke dosye sa yo menm rive nan Mezon Blanch oubyen vin sou biwo prezidan, ou konprann? Sa vle di ke se de seri de bagay ki gentan rezoud nan o nivo Depatman Deta. Amwens ke l ta grav, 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 ou sonje ke an 2004, kote, bon, yo te vin pran Jean Bertrand Aristide, epi yo al avè l Jamayik, epi apre sa, an Afrik, epi ou wè prezidan Bush te vini, epi li pale, epi li di yon bagay sou sa k ap pase an Ayiti a. Men dabitid, lè gen yon seri de ti bagay tankou eleksyon, m pa panse ke yo menm, dosye sa menm rive sou biwo prezidan Lèzetazini, m panse se o nivo depatman Deta sèlman yo gentan regle tout bagay. Dayè, ou wè kijan ke se sekretè Deta a ki gentan pale, epi l di men sa l ta renmen, epi li fè tweet tou, sa vle di prezidan pa menm antre nan sa. Mwen menm krenn tou pou ke se pa yo pa lage Ayiti sou kont la famille Clinton ankò. Pou se pa madan Clinton avèk Clinton ki. Non, se son moun ki konn Ayiti ap chèche li, wi, non? Bon wi. M krenn se pa sa k rive, hein. Bon, mwen menm pèsonèlman, nan analiz pa m, sa m te panse ki, ou sonje an 2008 lè Obama pran pouvwa a, e fas avèk, bon, se te Bush nou te genyen, aprè sa Obama vin pran pouvwa an 2008. Anpil Ayisyen, non sèlman yo te fyè lefèt ke se premye nwa ki vin prezidan Lèzetazini, epi yo te fyè tou nan sans ke yo te wè nan misye yon moun ki yon ti jan pwogresis. Sa vle di ta pral gen yon chanjman pa rapò a jan ke yo adrese Ayiti. E sa ke nou wè, se ke yo te jis remèt tout bagay bay Depatman Deta ki te ke Hillary Clinton te li menm, se li menm ki te sekretè Deta, epi se li menm ki te regle tout bagay ki gen rapò ansanm avèk Ayiti. Donk, nou pa konnen kiyès yo pral mete kòm sekretè Deta, nou poko konnen, men ou gen dwa wè sa vrèman vre, paske pou mwen menm sa k te pase, se ke gouvènman Obama te gen dwa di tèt yo ke, bon, moun sa yo, se yo menm ki plis konn Ayiti. Paske vrèman vre, nou pa ka di ke Bill Clinton pa konn Ayiti. Doktè Anglade, lè n ap pale de administrasyon Obama, fòk nou pa bliye Joe Biden ki eli prezidan jodi a, li te bò kote Obama, li te vis prezidan. Wi, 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 li te vis prezidan Obama. Li te patisipe aktivman nan chwazi yon seri de moun ki pou vin deside pou Ayiti. Jiskaprezan, peche mòtèl la, se Ayisyen yo ki genyen l kont la fanmi Clinton. Pou Etazini, se byen, se bòn nòt ke yo te ba yo. Èske w konprann? Wi, pou mwen menm, pou mwen menm, sa k te rive sou administrasyon Obama a, se ke prezidan Obama te gen dwa di tèt li ke la fanmi Clinton, se yo menm ki konnen. Ayiti, ou konprann? Donk, se espesyalis pou Ayiti. Li prefere kite sa nan men yo. Wi, e vrèman vre, nou pa ka di ke yo pa konn Ayiti, paske depi an 90, gen de seri de bagay y ap fè pou Ayiti, kit li byen oubyen kit li mal. Ou konprann? An 2010, sa k te pase an 2010? An 2010, nou te pran Bill Clinton, e Sena ayisyen an te vote pou sa. Yo te mete Bill Clinton pou jere CIRH. Donk, yon fanmi konsa, ou pa ka di l pa konn Ayiti, paske li gen eksperyans nan vizite Ayiti epi travay ann Ayiti. Donk, Obama li menm ki poko janm vini ann Ayiti, donk, m wè ke petèt sa l te di tèt li, sè ke, bon, dosye Ayiti a, kòm m pa konn twòp sou Ayiti, m kite l nan men lè Clinton. Non, Clinton yo menm, lè, istorikman palan, Clinton yo, nou wè yo, yo ba nou yo anpil bò isi an, soti depi sou François Duvalier. Nou te genyen Clinton Max Malawi, nou vin gen Clinton Knox, nou vin genyen Clinton, Bill Clinton. Se prèske Clinton yo nèt yo ba nou, wi. Wi, pa bliye, Bill Clinton di w li gen yon relasyon espesyal ansanm avèk Ayiti. Li di w lune de miel li ansanm avèk Hillary Clinton, se ann Ayiti l fè l. Epi nou wè dan lèzane 90 ki sa k fèt. Li vin tounen dezyèm prezidan ameriken ki vizite Ayiti e l fè yon diskou, l mennen Aristide tounen. Sa vle di ke se yon moun ki gen yon enterè, swa byen oubyen swa mal, M kwè se mal. M kwè se mal. Epi an 2010, sa k te etone m mwen menm, se ke Sena ayisyen an, aprè tranblemanndetè a, yo vote. Non, se dè kolon, se kolon ki te vote, se kolon ki te nan Sena epòk sa a. Bon, se yon Sena souvan ki toujou gen dè kolon, se kolon ki la. Ou sot di l toutalè a nan entèvansyon w nan Doktè Anglade, e gran elektè yo, yo pa pral deside otreman ke sa peyi y al, alò eta y al reprezante a te deja vote. Ann Ayiti, se lekontrè. Se kontrè a nou menm n ap viv Ayiti. Si Ayiti lè w t ap, yo ta pral ba nou sipriz, yo ta pral chanje done yo. Èske w konprann sa m di w la? E tout bagay posib. Ti kòb t ap tonbe pa anba. A wi, non sèlman kòb e lòt enterè ankò. E èske selon ou menm, si n ta pran pa egzanp yon prezidan tankou Barack Obama, ki kòm nwa, anpil moun, sitou ann Ayiti, te genyen anpil atant de Obama sou fòm, sou baz ke s on nwa. Èske sistèm ameriken an pa anpeche, menm lòske on prezidan ta gen volonte pou l fè on seri de bagay, men lefèt jan sistèm nan monte a, èske l pa anpeche yo? Bon, wi, m panse ke se de mèm nan tout sosyete, kòmsi ou gen tout enstitisyon yo prezan epi ou gen sa yo rele pouvwa yo ki fè yon sòt de balans, ou konprann? Donk, menm si ke Prezidan Obama ta vle de seri de bagay, gen de bagay ke l p ap kapab fè san ke li pa genyen Kongrè a ansanm avèk li. Se sa k fè ke pandan ke prezidan eli Joe Biden pral monte la, youn nan pwoblèm ke l ka genyen, se si l pa gen yon Sena si l pa gen yon Sena demokrat ansanm avèk li pou l eseye pase de seri de lwa oubyen fè de seri de bagay, swa an tèm de politik etranjè oubyen an tèm de politik lokal oubyen domestik, ki sa k ka fèt. Donk, si l pa genyen Sena sa ansanm avèk li, donk, gen anpil bann bagay ke li p ap ka fè. Ou ka wè l fè 4 an epi li pa regle anyen. Dayè, de repibliken yo, lè y ap vote, yo vote ansanm. Donk, si yo opoze w, yo opoze w, tout sa w voye nan Sena, y ap di w non. Donk, m panse vrèman vre ke pouvwa limite nan sans sa, men se yon bon bagay tou pou la demokrasi lè w genyen yon gwoup ki ka siveye yon lòt gwoup pou di konsa ke donk, ou non, ou pa ka deplase la, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela. Alò, yon balans. Ok. Nou pran ka Ayiti a, Doktè Anglade, se pa sèlman Ayiti, nou konnen ki rega politik Donald Trump te genyen, pa egzanp, yon peyi kou wè Venezyela, brigandaj ki te genyen o nivo Venezyela, kòman Etazini te kosyone l. Èske avèk Joe Biden kòm nouvo prezidan Etazini, ou panse ke Venezyela kapab plizoumwen rale yon souf anba politik bosal Etazini an? Non, pèsonèlman m pa panse sa. Se la menm choz. E se la menm choz, se menm politik la pou peyi Amerik Latin yo. M pa panse ke ap genyen okenn vrèman chanjman, paske gouvènman Obama a tou, e pa bliye, e li te, nan yon sans, e li te kanpe anfas Venezuela osi, anfas Hugo Chavez. E m pa panse ke ap gen yon chanjman. Ou ka wè yon ti chanjman tou piti, e m pral ba w yon egzanp. Se, pa egzanp, lè ke Prezidan Obama te deside nòmalize relasyon avèk Kiba. E sesi, yo fè l aprè 50, 60 an. Epi, li pa t menm yon nòmalizasyon, kòmsi m ta di w, konplè. Sa vle di gen de seri de ti bagay ke yo te retire nan anbago a, men pa tout anbago a yo te leve konplètman. Donk, m panse ke yon prezidan repibliken te ka pa fè sa, pou al eseye nòmalize relasyon ansanm avèk Kiba, malgre l pa konplè, e kèk ti restriksyon sèlman yo te retire. Men l te yon bon kalkil politik, wi. Li te yon bon kalkil politik paske anbago a pa t janm atenn objektif li. Wi, wi, nòmalman, anbago sa se yon anbago ki vrèman ridikil. Sa se 50, 60 an. E li pa janm atenn objektif li. Li pa atenn objektif li, Castro mouri. Ou te fè l kont Castro, ou te fè l kont la révolution cubaine. Castro mouri, sa vle di, bon, sa vle di, ou te fè l nan yon peryòd ke nou te rele la guerre froide, kòmsi ou t ap konbat kominis. Vrèman, bon, se pa yon menas li ye ankò pou ou. Donk, anbago sa ta sipoze deja elimine. Donk, Prezidan Obama te pran desizyon pou li eseye nòmalize relasyon Etazini avèk Kiba, malgre l pa t fè sa konplètman, men m pa panse ke yon prezidan repibliken ta pral fè l, paske jiskaprezan, repibliken yo menm, yo gen yon mesaj anti-sosyalis ke yo renmen itilize lè eleksyon vini kont demokrat yo. Donk, pou rezon politik, m pa kwè yo ta pral antre nan yon lojik konsa. Donk, nan sans sa a, ou gen dwa wè yon ti chanjman tou piti, men pa rapò avèk pozisyon Lèzetazini pa rapò avèk Venezuela, avèk gouvènman Maduro a, w ap wè tout repibliken, tout demokrat, yo dakò sou yon sèl bagay, sè ke yo di w ke Maduro se yon diktatè, li sipoze ale pou gen lòt eleksyon Venezuela. E nou ap eseye gade, gen yon apwòch ou sot fè la ki ekstrèmeman enteresant. Pa egzanp, Ayiti, sa konn rive, yon prezidan ki pa gen yon majorite nan palman an konn gen du mal pou l poze yon seri de aksyon, menm lòske se pa de aksyon ki prale nan sans enterè peyi an. Èske si sa ta rive Biden pa ta genyen yon majorite nan Sena a, jan ke w sot di l la, l pa ta gen yon Sena demokrat, èske si li ta gen yon pwojè ki genyen enterè peyi a ladan l, eben, senatè repibliken yo, yo pral fè obstak avèk li pa le senp efè ke Biden li pa yon repibliken? Wi, nòmalman, nou wè sa toutan. Nou wè sa toutan, kote repibliken met tèt yo ansanm epi pou yo bloke yon prezidan demokrat, paske se politik li ye. E nan 4 an ankò, yo menm yo bezwen la Mezon Blanch. Donk, si Aledo reyisi, donk, ou konprann? Sa vle di pa gen anyen pou yo di kont ou menm. Donk, y ap jwe politik pou yo wè ke, pou yo eseye bloke yon prezidan. Sa fèt, sa fèt toutan, sa fèt toutan. Men, yon sèl kote nou wè dèfwa ke yo met tèt yo ansanm, se nan kesyon de sekirite nasyonal. E paske yo konnen ke si y al kanpe anfas yon prezidan k ap eseye defann peyi a nan sans, pa egzanp, kont yon atak, pa egzanp, donk yo konnen ke popilasyon an ap pini yo nan eleksyon ki gen pou vini. Donk, lè kòmsi se kesyon de Ameriken pral atake yon lòt peyi, paske lòt peyi atake l avan, ou konprann? W ap wè tout moun met tèt yo ansanm. Men nan kesyon de ekonomik, demokrat yo gen dwa, pa egzanp, pou mwen menm, premye aksyon ke yon prezidan Biden pral mete sou tab la, se kijan ke yo kapab avèk yon pakè ekonomik pou yo kapab eseye ede biznis sa yo kòmsi ki te soufri akoz de kowonaviris sa. Donk, demokrat yo pral mande anpil kòb, ou konprann, pou yo kapab fè pwogram sa a ateri. Donk, repibliken an pral di w non, non, non. Poukisa pral lekòl? Poukisa? L ap di w ke se yon afè de osterite, nou pa sipoze depanse tout kòb sa a, donk y ap rale kò yo. Donk la, ou ka jwenn yon ti konba antre de pati yo. Vwala. Alò, presizyon ke m vle pote sou sa w di a, Doktè Anglade, se ke blokaj ke n ap pale a, se pa a la manyè de peyi Dayiti. E dabò, yo ap priyorize enterè siperyè Etazini. Si gon bagay ki pral fèt, se nan enterè siperyè Eta a ke l pral fèt, y ap priyorize l. An Ayiti, sè lekontrè. Fòk nou ede oditwa lan konprann sa. Sa ki ta bon pou popilasyon an, ou toujou genyen yon gwoup oubyen yon blòk nan paleman an ki kanpe an kwa, ki wè tou senpleman enterè pèsonèl yo. Men o nivo Etazini, sè lekontrè, yo priyorize enterè siperyè Etazini. Wi. Bon, palman sa k sot pase la, e t on bagay ekstraòdinè, kòm se yon bagay ki vrèman, bon, m pa janm wè yon bagay konsa, palman ayisyen ki fèk sot pase la, 50èm lejislati la, yo reyini konbyen fwa pou yo vote yon lwa? Nou wè ke yo reyini lè ke y ap mete premye minis, lè y ap jete premye minis. Wi, sa yo k pase sèlman. Yo pa janm reyini ankò. Donk, se te vrèman yon bagay vrèman, bon, m pa konn kijan m te ka esplike li. Se sa k fè ke m panse ke vrèman vre nou bezwen yon lòt sistèm. Pandan nou nan politik lokal la, kòman w wè Jojo? A Jovenel Moïse konte sou Donald Trump la pou l rete sou pouvwa 7 fevriye 2022 wi. Jojo lage l konsa. Bon, kòm nou t ap pale de politik etranjè ameriken, m panse ke an tèm de èske prezidan an sipoze rete ou pa, m panse ke ni si se te Donald Trump oubyen kòm kounye a se pral Joe Biden, p ap gen okenn diferans. M panse ke mesaj Depatman Deta a ap toujou menm bagay la. Li p ap modifye. Wi, men gon bagay ke m ap. Alo? E mwen mande kòmsi tweet ke y ap fè. Wi, alo? Wi, wi, ann avanse, ann avanse. Alo? Wi, nou la, nou la, ann avanse. Wi, wi. Wi, gon bagay ke m reyalize, se ke nan tweet ke y ap fè yo, yo toujou mande pou eleksyon, yo toujou mete lejislativ la dèyè l. Nou ta renmen eleksyon lejislativ fèt le plus vite que possible. Yo pa pale de prezidansyèl, yo pa pale de bagay konsa. Alòske nan pwen ke nou rive la, si n ap fè yon eleksyon, se yon sèl eleksyon pou n fè. Paske m pa kwè ke nan 1 an nou ka fè 2 eleksyon kote nou fè yon lejislatif nan kòmansman ane a, epi an oktòb pou n al fè yon lòt eleksyon ankò. Donk se yon sèl bagay la pou nou fè. Men yo toujou ap pale de lejislatif la, ke yo ta renmen k fèt osi vit ke posib. Bon, nou pa konn ki plan yo vrèman vre, men a nenpòt kèl moman, pou mwen menm, sipò yo a Jovenel Moïse gen dwa chanje. Ok. Konplètman. Done yo gen dwa chanje. Bon, wi, pase. Ou mèt pale, avanse, avanse. Wi, m ap tande w, m ap tande w. Non, non, mèt avanse, doktè. Wi, pase, wi, pase y ap mande eleksyon lejislativ pou 2021. Bon, pa mande eleksyon prezidansyèl yo. Donk, lè nou ta fin gen yon palman vrèman vre, donk ou pa konnen ki sa k ka fèt oubyen petèt ke nou gen dwa jwenn yon senaryo menm jan avèk 2015, kote eleksyon lejislativ fèt, ou gen yon chanm depite, ou gen yon sena ki konplè, epi eleksyon prezidansyèl la pa rive fèt, epi 2022, prezidan an remèt echap la, epi sena eli yon moun, menm jan n te fè l an 2016. Alò, nou. Petèt se sa le plan. Bon, nou pral tèmine avèk chapit sa. Nou panse ke ou vrèman elabore sou sa pou oditwa la. Anpil moun aprann de ou. E an kèlke mo, si n t ap eseye kanpe pèsonalite Joe Biden, se kisa w konn de li? Pou n fini vrèman. Bon, e an kèlke mo, mwen kapab di ke se yon moun ke m ap swiv lontan. Se yon moun, youn nan rezon k fè yo te chwazi l, se ke yo te bezwen mete yon moun ki diferan de Trump, tankou yon kontras devan Trump, ou konprann? Pou lè moun yo ap chwazi, pou kapab di ke yo pral fè yon chwa, epi chwa a klè. Donk, an tèm de pèsonalite, se yon moun ki gen anpil konpasyon lakay li. Se yon moun ki gen anpil kè sansib lakay li. Donk, tout sa se karaktè ke m panse ke lè demokrat yo t ap chwazi kiyès ki pou reprezante yo, se de bagay ke yo te konsidere. Yon moun ki gen karaktè, yon moun ki gen yon karaktè moral, yon moun ki gen konpasyon, ki sansib pou moun. Pase se yon mesye tou, li viv anpil trajedi nan vi l. E li eli trè jèn nan politik, m panse a laj de 29 an. Epi li te eli senatè. Epi avan menm ke l prete sèman kòm senatè, li prete sèman nan yon lopital. Poukisa? Paske jou l ta pral prete sèman an, e madanm ni avèk 2 timoun ke li te genyen, yo fè yon aksidan machin. Ok? Li te gen 3 timoun. Yo fè yon aksidan machin. Madanm nan mouri. Li te gen yon ti pitit fi k mouri. Sa vle di se li menm avèk 2 ti bebe yo, 2 ti gason ki te rete. Donk, ou pap konprann yon tip de trajedi konsa. Men malgre sa, misye, wi, misye rete la nan politik. E misye ap travay. Misye ap travay, misye ap eseye fè, ap eseye de pase de seri de lwa ke l panse kapab bon e pou pèp la. Youn nan bagay ke yo te met aksan sou li tou, se ke gen anpil papa nan kondisyon sa, kisa yo t ap fè? Yo t ap jis chache yon moun pou okipe timoun yo, yo t ap di ke yo menm yo pa ka okipe timoun paske se politisyen yo ye. Ou konprann? Men misye li menm, se li menm ki leve timoun li. An kalite de bon pè. E kòm li pa an kalite de bon pè, ou konprann? E gen moun ki t ap di, ok, y ap peye yon moun. Ou konprann? Se moun an di w li okipe li nan politik. Bon, li se yon jèn senatè de Repiblik oubyen jèn senatè Dèzetazini. E li pa gen tan pou sa. Men misye te fè yon fason kòmsi e yo di w chak maten li leve e li k fè manje pou timoun yo epi l al travay epi nan aswè l tounen. Nan aswè l tounen. Sa vle di ke se yon moun kòmsi ki gon kè, wi, ki li gon kè sansib e menm aprè sa tou, bon, il y a apeprè 2 zan oubyen 3 zan, e youn nan pitit gason sa yo li pèdi l e nan kansè, misye mouri. Li se yon moun ki sibi anpil trajedi, donk li konprann moun, li konprann moun, li konprann soufrans. Donk, m panse nan sans sa, se youn nan rezon k fè ke yo chwazi li pa rapò avèk Joe Biden, paske se yon moun vrèman ki gen konpasyon lakay li, ki gen sansibilite lakay li. Bon, mwen m panse youn nan bagay misye kapab fè pou Ayiti, Doktè Anglade, se vrèman patisipe nan rezoud pwoblèm kòripsyon ki gen ann Ayiti. Lè m di kòripsyon ki gen ann Ayiti a, m sonje ansyen senatè Don Kato, Antonio Cheramy te poze pwoblèm sa a. Misye t ap gade kòripsyon an nan yon sans global, lè misye te di, lè yon anbasad konnen pou yon jou se 3 grenn viza l ap bay, e li bay kenenpòt 1000 moun randevou. Ou konprann? Wi, sa. Li bay kenenpòt 1000 moun randevou. Pandan ke l konn se 3 moun l ap bay viza. E frè moun yo depanse, yo enskri, yo peye yon bann de frè, yo pa ranbouse yo li. Èske w konprann sa m di w la? Fò misye ta fè yon ti pase men nan sa. Antanke papa bon kè, fò l ta fè yon ti pase men nan sa. E pwoblèm pèp ayisyen an genyen jodi a la ki mete majorite moun nan lari, ki apovri peyi a tou, se lakòripsyon, skandal ki gen nan kesyon Petro Caribe a. M panse fòk misye ta mete l bò kote pèp ayisyen an pou plizoumwen ta gen yon limyè ki fèt sou kesyon sa yo. Wi, bon, e pou mwen menm, m panse ke youn nan pwoblèm genyen, se ke petèt yo gen dwa pa konn pase an detay, yo gen dwa pa konnen sa k ap pase ann Ayiti, paske lè y ap ba yo rapò a, yo gen dwa pa ba yo rapò a konplè. Ou konprann? Yo gen dwa pa ba yo rapò a konplè. Donk, m panse nan sans sa, gon travay ke Ayisyen nan dyaspora a te kapab fè, on travay de aktivism, on travay de militans ke Ayisyen nan dyaspora te fè, kote vrèman pou n eseye ede e moun ki responsab Ozetazini yo oubyen otorite, sa k ap pase ann Ayiti a. Paske gon moun m t ap pale avè l ann Ayiti, li di m youn nan pwoblèm yo se ke anbasadè a ann Ayiti, li gen yon gwoup de moun ke l pran enfòmasyon nan men yo. Ou konprann? Donk, de seri de moun ki nan sektè prive, sa vle di moun nan di w sa ke l ta renmen w konnen. Donk, sa vle di, m panse ke gon fason ke n te ka met tèt nou deyò, epi pou nou fè otorite amerikèn yo konprann egzakteman. E se pa yon bagay fasil li ye, li p ap fasil. Men nou te gen dwa voye yon mesaj klè pou yo, pou n fè yo konprann egzakteman sa k ap pase ann Ayiti a. Sinon, yo p ap konnen. Sinon, yo p ap konnen. Ban m ba w egzanp klè. Dans les années 90, lè ke Jean Bertrand Aristide te an egzil Ozetazini. Epi, bon, Ayiti te gen pwoblèm. Nou sonje ke se te Raoul Cédras ki t ap dirije nan yon sans Ayiti. Anpil moun t ap mouri, sitou moun ki te sipòte Jean Bertrand Aristide yo, anbago, lekòl pa ka ouvè, grangou. E, bon, lè sa a, bon, mwen m te jèn, se te tande m ap tande pou yo di m ke men sa k te pase. Men Ayisyen Ozetazini te vrèman mobilize. Yo te vrèman mobilize. E yo te tèlman mobilize, Ayisyen t ap fè manifestasyon, Ayisyen t ap kanpe, bloke wout Ozetazini. E sa li menm, li te voye yon mesaj klè bay Prezidan Clinton, epi parapò avèk Ayisyen ki t ap pran lanmè, riske vi yo, dè milye d'Ayisyen chak jou k ap antre Florid. Ou konprann? Donk, lè ke Bill Clinton wè bagay sa yo, kounye a li di, oke, fò l fè yon bagay. Sa vle di, fò, sa vle di, anpil fwa, fò w pouse moun nan. Fò w pouse moun nan pou w kapab jwenn rezilta ke w bezwen an. Donk, anpil Ayisyen nan New York, nan Washington tou, te kanpe, yo te fè manifestasyon chak jou, polis te oblije ap vini, ap bay baton, eksetera. Donk, sa li menm, li voye yon mesaj bay otorite amerikèn yo pou yo di, oke, fò yo fè yon bagay nan sa k ap pase a. Donk, si vrèman ke nou pa leve kanpe, nou pa fè tande vwa nou, e se kèk moun nan sektè prive a k ap di anbasadè a men sa k ap pase ann Ayiti, oubyen k ap di de seri de otorite Washington men sa k ap pase ann Ayiti. Donk, nou gen dwa pa janm vrèman jwenn sa ke nou bezwen an. Non, fòk yo sispann voye ba nou tou yon seri de diplomat kòwonpi tou, wi. Lè w wè jan de moun sa yo kòm diplomat ki vin la, ki chwazi gen kontak sektè prive a sèlman, moun ki nan sektè prive a, yo gen afè pa yo y ap regle tou. Èske w konprann? Wi, wi, nòmalman, nòmalman, se sa. Ou konprann? Wi, diplomat yo prezan nan peyi an, yo gen tout enfòmasyon yo. Si yo pa pataje yo, se yon volonte yo gen pou yo pa pataje yo. Egzakteman, egzakteman. Bon, e doktè. Wi, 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 se sa. Wi, ou mèt ajoute, ajoute non, ɛnhɛn. Doktè Anglade, ou te vle ajoute yon bagay? Wi, bon, yo wè sa k ap pase, yo fè l, yo wè l. Wi, yo wè sa k ap pase a, yo fè nouvèl kanmenm, yo wè li, men dèfwa yo gen moun k ap ba yo enfòmasyon, moun ke yo fè konfyans, ki pa vrèman konn reyalite geto yo oubyen reyalite katye popilè yo. Ok, ok. Bon, se te vrèman yon plezi wi, Doktè Anglade pou ke nou te resevwa w aprè midi a nan emisyon Fòk Pawòl la Pale, kote nou sot kòmante vrèman eleksyon Etazini an ki bay Joe Biden la avèk yon pousantaj kote ke misye pase kòm 46 yèm prezidan. Bon, misye genyen pou l rantre an fonksyon, nou pral tann kisa Donald Trump pral di, èske misye pral salye viktwa Joe Biden? Bon wi, n ap tann e nan semèn k ap vini la yo, se ap vrèman kritik pou nou wè egzakteman kisa k ap fèt. E jan nou t ap di avan an, nou pa kwè ke se yon moun pa rapò avèk ògèy li, m pa kwè se yon moun ki pral jis rele konsa e li di konsa ke bon, li dakò, li pèdi. Petèt li ka toujou kontinye nan lojik ke e se fwod, se fwod, se fwod ki fèt. Men kanmenm, m panse ke Lèzetazini li menm, enstitisyon yo la, enstitisyon yo fòt, e m pa kwè n ap rive nan yon pwen kòmsi kote n ap vin gen yon enstabilite oubyen ensètitid, pa gen moun ki konnen egzakteman si ke prezidan Joe Biden ap ka prete sèman. M panse ke tranzisyon ap fèt kanmenm, e tranzisyon ap fèt, e m swete prezidan eli a yon bon siksè, paske se kòmsi li reyisi. Donk, petèt ke resòtisan ayisyen yo Ozetazini tou, bon, yo menm tou, y ap fè siksè e se va yon bon bagay pou Ayiti. Mèsi bokou. Mèsi anpil paske w te mete w disponib pou nou. Mèsi, mèsi anpil. Se te yon plezi pou m te patisipe ansanm avèk nou. Vwala, se te avèk nou Doktè Boaz Anglade ki se doktè an ekonomi ki ap analize fè politik yo, kote nou t ap gade ansanm avèk li eleksyon ki sot reyalize nan peyi Etazini.